Well, well, n ap di bonjou oubyen bonswa a ou menm k ap gade show sa. E byenvini nan One Meet Up TV Show. Non pa m se enjenyè Jeffrey, zanmi pa nou. Jodi a se yon plezi pou nou ka la avèk ou nan estidyo a, pou nou ka prezante ou bon pwogram sa. Kote ke nou gen pou deviz, goal nou, objektif nou se pou nou ka enfòme kominote a de tout sa k ap pase nan zafè teknoloji. Alò nou la nou fè gwo deba sou teknoloji, nou pote de konsèy e nou fè w konnen tout update yo, nou fè w rete up to date. So se yon show ke ou pa ka manke, ou pa ka rate l. Ou ka gade nou sou YouTube, ou ka gade nou sou kadran Tropical TV International 18.6. Mesye ap fè yon gwo travay la. E ou sa tou ka konekte avèk nou e sou Facebook. So pa gen kenn excuse ke ou genyen. Jodi a nou gen yon gwo sijè ke nou pral pale de li. Ebyen gen anpil moun ke konpitè yo, telefòn yo genyen viris. Lè n ap pale de telefòn e konpitè, n ap mete aksan nou jodi a sou Android yo e sou PC yo. Nou pa pale de Mac e nou pa pale de iPhone jodi a, men n ap pale sou tout lòt kategori yo. So gen anpil moun telefòn yo gen viris, konpitè yo gen viris, e sa ka koze gwo pwoblèm. Gen dè fwa li ka fè e konpitè a oubyen telefòn nan vrèman slow. Gen dè fwa li ka koz ou pèdi dokiman, ou pèdi foto, ou pèdi de file ke ou gen sou device la. E konsa tou gen dè fwa li konn grav tou, yo konn hack konpitè ou oubyen telefòn ou atravè de mezi de sekirite ke ou pa t janm pran. Alò jodi a, nou pral pote pou ou 6 gwo pwen esansyèl, 6 gwo eleman, 6 gwo konsèy ke si w aplike, w ap ka rete lwen, w ap gen mwens chans pou ke ou afekte avèk viris, swa nan telefòn ou oubyen nan konpitè ou. So, n ap pran ti poz tou piti epi n ap retounen pou n ka demare. Ebyen mèsi, mèsi nou retounen. E fòk mwen di ke gen anpil moun nan mond lan, kèlkeswa peyi kote ou twouve la, Ayiti, Ozetazini, kote ou ye a, ebyen gen anpil moun kote ke telefòn yo oubyen PC yo genyen, gen anpil viris. E w ap wè gen anpil moun k ap plenyen chak semèn, chak jou, k ap fè konplenn ke bagay sa vrèman fòk yon solisyon pou li. Men kanmenm gen solisyon, men konsa tou ou konnen, tout tan gen mal, tout tan gen solisyon, toujou gen yon lòt pwoblèm ankò. So, ou menm, se ou menm pou ki konnen ki de prekosyon ke ou ka fè. Alò, jodi a nou pral ba w 6 gwo pwen ki ka ede ou rete lwen viris, ki ka ede ou, m te ka di ou, ou gen plis edikasyon nan sans sa, kote ke ou ka gen mwens pwoblèm. Premye pwen nou gen pou ou jodi a, premye bagay n ap di w jodi a, kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa biznis w ap fè, ke ou te timoun, ke ou granmoun, ebyen ou dwe gen yon antiviris ki enstale sou PC ou, oubyen sou Android tablet ou, oubyen sou Android telefòn ou. E poukisa ou dwe gen yon antiviris? Paske jounen jodi a, gen antiviris yo gen de gwo travay yo fè deyò a. Ebyen gen seri de ti viris ki vrèman senp, m te ka di ki pa vrèman grav. Si w gen yon antiviris ebyen ou gen chans pou w pwoteje. Men si w pa gen antiviris menm, ebyen ou gen plis pwoblèm ke ou ka twouve. So nou rekòmande chak moun jounen jodi a, se download yon antiviris, achte yon antiviris met sou konpitè w. Ou menm ki gen yon fanmi, ou ka achte yon grenn antiviris e ou ka mete l ni sou tablèt ou, lè m pale de tablèt la, m pale de Android tablèt, ni sou Android telefòn ou, ni sou PC ou, so ou ka ba tout kay la pwoteksyon avèk yon sèl grenn bagay ke ou ka achte. Sa se premye gwo konsèy ke nou pote pou ou. Nimewo 2, yonn nan bagay nou wè jounen jodi a nan mond lan ki fè anpil moun enfekte avèk viris sa, ebyen se sa k rele phishing email. Fòk mwen di ke phishing email la vrèman popilè, kisa l ye? Ebyen ou ka resevwa de email oubyen de text message kote ke ou nan telefòn ou ke yon moun ou pa konnen, ebyen li gen de link ladan, lè m pale de link, m ka pale de yon lyen, kote ke depi ou klike ladan l, ebyen a la minit ke ou klike, ebyen ou gen chans pou yo ka hack konpitè oubyen telefòn ou, oubyen ou ka gen viris. So fòk mwen di nou fèt jounen jodi a, konsèy n ap pote pou ou. So avan, si w resevwa yon email ke ou pa konnen, se yon email ki etranj, avan w klike sou li, ou fè kenpòt aksyon, fò w vrèman, vrèman analize email la pou ou ka wè èske se yon email ki vrèman, m te ka di, se yon bagay ki gen yon bòn entansyon oubyen yon movèz entansyon. Gen moun ki ka di yo ka pa konnen pou yo ka fè diferans lan. Pa egzanp, si w resevwa yon email ke yo di w, oh, ou gen yon 10 000 dola, ou gen 5 000 dola, just mete enfòmasyon adrès ou, telefòn ou, kredi kat ou, klike la. Fò deja ke ou pa t travay pou kòb sa, ou pa gen yon moun ki voye ba w. Fò deja sa se yon fake email li ye. Gen dèfwa tou yo ka di w, oh, ou genyen, congratulations, men tèl tèl bagay ou genyen. Konsa tou yo ka di w men tèl foto si w ta vle wè, klike la. So gen de ti teknik sa yo, ebyen moun k ap fè travay sa yo deyò a, lè yo voye email sa yo, ou menm avan w klike sou kèlkeswa bagay ki nan email, fè yon ti analize l anvan pou w pa tonbe nan mira, pou w pa tonbe nan pwoblèm sa yo. So, rete lwen phishing email. So, epi toujou delete tout spam email ke ou genyen nan account ou. Pa janm kite yo, toujou delete yo. E konsa tou, ou ka rapòte yo ba Google oubyen ba Yahoo kòm yon vye email, kòm yon moun k ap plede annuiye w. So, phishing email, li vrèman popilè nan mond lan, e gen anpil moun ki afekte avèk li menm. So, ou menm, gras a pwogram sa, ou konnen sa, ebyen, fè atansyon avèk sa. Se li menm ki nimewo 2 nan lis ke mwen genyen la. Nimewo 3, twazyèm gwo pwen, gwo konsèy nou gen pou ou, ebyen, si ou vle rete lwen viris, ebyen, fòk ou fè atansyon a aplikasyon, a app ke w ap download oubyen telechaje sou telefòn ou oubyen sou konpitè ou. Fòk mwen di w ke gen anpil app jounen jodi a, anpil aplikasyon, yo free, yo gratis, ebyen gen dèfwa gen anpil nan yo tou ki konn pa yon bagay ki vrèman sètifye, yo konn pa vrèman si. Ebyen, gen dèfwa lè w download aplikasyon sa yo, a la minit ke w fin download li, ebyen ou gen chans pou gen anpil viris ki ka antre nan telefòn ou oubyen nan konpitè ou. N ap pale de Android oubyen PC. So, ebyen li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou w ka konnen avan ou telechaje yon app, pou w ka fè yon ti rechèch de li. Ou ka wè si se yon app ki vini nan App Store telefòn ou, ebyen ou ka just ale sou li. Men konsa tou, m toujou di moun yo, fè yon ti gade, fè yon ti rechèch, gade ki feedback yo bay de app la, konbyen moun ki konplenn de li, kisa l ye, èske l fè telefòn slow, èske l koz lòt pwoblèm, avan ou gentan mete l. Se pa paske ti Jak, ti Jorèl di w download sa pou menm pou w gentan fè l san w pa konnen kisa l ye. So twòp Ayisyen renmen swiv sa moun ap fè. So li trè enpòtan, avan w telechaje yon app, make sure ke se yon app ki vrèman sètifye, se yon app ki vrèman yo trust li e ou menm tou ou ka fè yon ti rechèch sou li avan ke ou mete l sou telefòn ou. Vwala, e katriyèm gran pwen, gwo konsèy nou gen pou ou, e sa vrèman popilè sitou lakay jenès yo, ebyen yon fason ke anpil moun pran viris, sitou pou jèn yo, se atravè de website ke w ap frekante. Mezanmi, fòk mwen di w ke gen de sit ke ou pa ta dwe frekante. So gen anpil nan sit yo, m te ka di w yo vrèman, m te vrèman pa safe, se de sit ki gen de pwoblèm sou yo, depi w al nan yo, ebyen se viris w al chache. So gen de website ou pa ta sipoze kite yon moun al vizite, ale sou telefòn ou ladan l. Ni sou konpitè ou, gen de website ou pa ta sipoze kite timoun lakay ou, oubyen ou menm pèsonèlman vizite. Paske gen nan yo vrèman pa safe, depi w ale nan yo, ebyen w ap gentan wè seri de pop-up, seri de bagay k ap parèt, ebyen ou gen chans pou pran viris. So ou menm ki vle rete lwen viris jounen jodi a, fòk ou konnen ke gen de sit, nou konnen gen anpil nan nou, gen anpil sit, m panse ke nou ka konnen yo deja, e m panse ke ou menm tou, pa egzanp, tout sit ou konnen ou ka fè anba tab, ou pa ka fè avivwa, ebyen pa al nan yo. Gen anpil nan yo, m te ka di, yo vrèman, vrèman mal, yo vrèman terib, kote ke w ap gen chans pou w ka, depi w al nan yo, epi w ap tou gen, se ou menm menm k ap vini avèk viris nan telefòn ou oubyen nan konpitè ou. So, sa se youn nan gwo pwen ke nou tout dwe konnen nan kominote a k ap itilize. Swa yon Android telefòn, swa yon PC, swa yon Android tablet, fè anpil atansyon paske anpil nan sit entènèt yo, yo pa safe e yo pote anpil viris. E ou menm tou ki renmen achte bagay online, ebyen pa mete credit card ou nan kèlkeswa website ou wè ki pa safe. Pa egzanp, website yo gon ti kadna vè ki parèt agoch nan tèt link lan, w ap wè yon ti kadna vè parèt ladan l. Sa vle di ke yon ti kadna ki vle di li gen yon 128 bit encryption ki ladan l. Sa vle di li vrèman safe, li pwoteje enfòmasyon. So gen de sit ki pa gen yo. Jounen jodi a Google ekri nan sit sa yo not safe, not secure. Sa vle di ke ou menm si w al achte oubyen w al login nan yon bank account, ou wè li di w not secure, li pa safe, ebyen pa mete pèsonèl enfòmasyon ladan paske moun gen chans pou yo ka hack li fasil. So, fò fè trè atansyon. Gen anpil nan sit tou ki vrèman popilè ki nou konnen. Pa egzanp, Amazon, eBay, tout moun konnen sa se yon sit sa yo vrèman trust yo, yo vrèman safe. Menm si pa gen anyen ki pafè, men at least tout moun gen yon mezi de konfyans nan sit sa yo. Men gen se ti sit anba anba w al achte nan yo, ebyen fò w fè anpil atansyon pou w make sure ke kote w ale a se yon kote ki gen bon mezi de sekirite ki ladan l. Dènye gwo pwen, dènye gwo konsèy ke nou pote pou ou, fòk nou di w ke mezanmi pa konekte sou network, wireless network ki pa safe. Gen anpil moun ki renmen bagay gratis, pa egzanp free wifi, gen moun tout kote yo pase, yo wè yon free wifi, yo just pran telefòn yo konekte ladan l. Fò mwen di w ke gen anpil nan network yo, anpil nan free wifi yo, men gen defwa se pyèj yo konn ye deyò a. Gen moun ki temwanye de sa. Si w al fè rechèch sou entènèt, ou ka wè sa. W ap wè gen anpil moun ki pran viris nan sa. So, ou menm, si w gen entènèt sou telefòn ou, si w ap pase yon kote, ou pa konnen ki bò wifi sa soti, pa gentan konekte ladan, sitou sa ki gratis yo. So, fè anpil atansyon paske gen nan yo a la minit ke ou konekte ladan, ebyen gen yon lòt moun k ap manevre l, ebyen moun sa tou gen chans pou l ka konekte avèk sistèm ou, kote ke li ka voye viris yo vini nan telefòn ou. So, si w pa t konnen, apati de show sa w ap tande la, show sa w ap gade la, eskize m, ebyen nou aprann ou ke e pa nan tout free wifi pou konekte. Moun ki renmen bagay ki piyay yo, fè atansyon. Paske ou pa janm konnen. Lè viris la antre ou pap menm konnen paske se pa yon bagay ou ka touche, ou ka just wè konsa. Sa se yon soft, se yon, m te ka di se yon part of software. Se yon ti, m te ka di se, jan m di la, se yon software li ke ou pa ka manyen l, ou pa ka manyen l tankou telefòn nan. Se lè l ap antre ou pap konnen. Men se ou menm pou ki fè atansyon. Gen kèk wifi ke nou ka fè konfyans, pa egzanp, si w al nan lekòl ou, pa egzanp, si w lekòl nan Miami-Dade oubyen nan FIU, gwo lekòl yo, lekòl sa yo gen wifi, epi yo mande w pou mete yon password pou ka login, nou ka trust sa. Pa egzanp, ou menm ki nan, pa egzanp, ou ka al nan yon, pa egzanp, nan yon bank oubyen nan yon biznis prive yon moun, ou wè moun nan gen wifi, oubyen ou ka al nan otèl, ou wè otèl la gen non wifi, yo ba w password la. Sa nou ka fè yo konfyans. Men si w ap just pase nan lari a konsa, chak kote ou pase ou wè yon bagay, wifi ou gentan konekte ladan, ebyen, ou gen chans pou w ka pran nan yon pwoblèm. Ebyen mèsi tout moun ki t ap gade bèl pwogram sa. Ebyen se la nou rive. Nou pote 6 gwo pwen sa yo pou ou, 6 gwo konsèy sa yo. M panse ke si ou pratike sa yo, ou swiv sa yo, ebyen w ap rete lwen viris. Ou ka toujou enfekte wi, men at least w ap gen mwens chans pou w pa devni yon viktim. Alò si w renmen videyo sa, si w ap gade nou nan Tropical TV International, toujou rete branche gade pwogram televizyon an. Si se sou YouTube w ap gade nou tou, ebyen ou ka pataje videyo sa tou, ou ka toujou konekte avèk nou. Si w gen de feedback, de kòmantè, de sijesyon, ebyen nou ka toujou pale. Mèsi, pa bliye ou t ap gade One Minute Up TV Show avèk zanmi w, Enjenyè Jeffrey. Mèsi, babay.